Si la se tèt rivyè la, ebyen, kounye a la, nou ta renmen konnen konbyen zòn dlo sa a pase avan li rive nan anbouchi a. Premye kote li pase, li pase nan zòn Basen Ble. Nan zòn Basen Ble, gen nenpòt de twa kanal ki ant agoch e adwat larivyè a ki awoze tè Basen Ble yo. Li pase Kademe, yo pran dè priz la. Li pase Bananye Ble, yo pran anpil priz la, se kote laplèn ki fè, ki kiltive bannann Mirabèl la kòmanse, Bananye Ble. Wè, li tou pote non an, Bananye Ble. Apre sa, li pase yon kote ki rele Nan Vensan, li awoze tout Nan Vensan, yo fè kannachik, kannanana, sa yo rele kann nan, li fè bannann, tout bagay nèt nan zòn sa a, e tè yo fètil. Apre sa, li pase yon kote ki rele, li ale yon kote ki rele Fon Amadou, yon pwent kanal ki rantre Fon Amadou. E lòt kote li pase ankò, li pase yon kote ki rele Nan Koton, li awoze zòn sa yo. Li pase yon kote ankò ki rele Lasous, tou prè bòdemè de Janrabèl, li wouze zòn sa yo. E pou fini, li pase yon kote ankò ki rele Fon Tousen nan bòdemè de Janrabèl, kote ki fè anpil, anpil, anpil bannann. Anpil, anpil bannann yo konn voye vann Pòtoprens, Pòdepè, Gonayiv e dans d'autres villes en Haïti, etc. Èske pandan l ap desann la, li pa gen ak lòt rivyè oubyen ak lòt bagay li kwaze ki bay dlo ankò, li kwaze pou li rive desann nan anbouchi a? Wi, okontrè, li jwenn dè kou dlo ki alimante l. Donk, pa egzanp, premye kou dlo, gen yon premye ti ruisseau ki rele Serafin. Donk, sa fè, toutotan ou wè rivyè ap desann, chak fwa ou rive pi ba, ou rive pi ba, ou wè dlo a pi fò. Sa vle di, se sous k ap alimante l yo. Genyen sous Madavena, ki se nan yon zòn yo rele Wane. Genyen sous Kawane, se yon lòt zòn ankò. Genyen sous Serafin, gen yon lòt sous ankò, m pa sonje non l, ki alimante rivyè la. Sa vle di, toutotan rivyè a ap desann pi ba, l ap vin pi vye. Se konsa. Donk, pou sela, se toujou menm devwa nou n ap fè pou nou fè. Moun ki te rive yon moman yo te fè nou konnen lè yo pale de Far West, se yon lye mizerab, yon lye de dezè. E donk yo mete sa nan tèt nou ki pa fin sa vre. Paske imajine w, yon kote pa ka gen tout richès sa yo pou nou te nan mizè, ou konprann? Dlo, donk dlo se lavi. Alò m pa konnen si nou li Gouverneur de la Rosée de Jacques Roumain, kote ke Jacques Roumain t ap montre nou enpòtans dlo. Kote li itilize yon pèsonaj Manuel pou l montre nou kòman Manuel te angaje l pou l t al dèyè dlo pou l te rantre nan Fon Wouj. Ou konprann? Donk, se yon fason pou l te montre nou avèk dlo, dlo se lavi. Imedyatman dlo te rantre nan Fon Wouj, ebyen lavi retounen nan Fon Wouj. Donk, se yon fason pou m ka montre nou, pou nou anlve ekspresyon Far West la ki detèmine lamizè, lapovrete a, premye travay nou gen a fè, se la barrage des Trois Rivières pou awoze Far West, ba Nòdwès. Donk, si nou genyen baraj Twa Rivyè k ap awoze la plaine des Moustiques et une partie de la plaine de l'Arbre, vin wouze la plaine Jean Rabel, ale Mòn Sen Nikola, Bombardopolis, BDN, monchè nou ka bay tout peyi a manje.